Yon gran salitasyon a chak zanmi e fanatik ki gen abitid vizite chanèl YouTube mwen an ki se Landy Béni de Dieu. A chak grenn fanatik e zanmi ki gen abitid swiv emisyon Tout ti koze chak moman sa rive se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab vin pale ansanm avèk nou pote bagay ke nou renmen. Pa bliye jodi a se vandredi 12 jwen 2020, mwen tounen avèk katriyèm seyans sijè sa ki te di, ki di jiska mentnan paske se ladann nou ye, Kijan w kapab sove yon relasyon santimantal? Byen avan ke m antre nan tout bagay nou pral di yo la a, ou menm ki poko abòne, fè l pou w kapab jwenn tout nouvo videyo ki gen pou sòti yo san pwoblèm, kite yon kòmantè, tape m yon like, se sa ke m toujou mande w. Tout ansyen e nouvo abòne m yo, mwen remèsye nou anpil e m ap tann tout moun tou ki pral abòne avèk chanèl la de nouvo. Mèsi. Mwen te eksplike nan fen twazyèm seyans sijè sa a ke relasyon santimantal yo pa ta sipoze baze sou enterè sèlman. Ou kapab gen enterè w nan relasyon santimantal, men baz relasyon santimantal la, li sipoze lanmou. Pa gen manti nan sa cheri, ke w pa vle l ou vle l, se konsa l ap toujou ye. Ni ak de fidelite, ni egoyis, ni abi. Nan yon relasyon santimantal, tout bagay sa yo se pwazon yo ye, yo pa p la pou avansman relasyon sa. Tout vye konpòteman sa yo cheri ou fin bay nan relasyon santimantal, ou pa ka an retou lage chaj sou relasyon sa, se klè. Depi gen moun k ap fè mal nan yon relasyon santimantal, w ap tou wè li mache avèk revanj ti cheri. Paske ou p ap fin fè moun nan byen soufri demen si Dye ve ou pral rejwi avèk yon lòt. Ann tande sa. Ou kapab renmen yon moun, fou pou li, damou moun sa, an retou, moun sa li menm, li pa konsevwa lavi l avè w. Li pa wè w nan fiti li, li pa menm gen nan tèt li pou l pase yon mwa ansanm avèk ou. Pandansetan ke, ou menm, ou envesti tout sa w ye, tout avwa w, tout lanmou w, tout, gade, tout ou menm nèt ou lage l nan relasyon sa, pandan ke premye moun nan, li pa t janm arive jwenn yon bagay konsa nan men w. Se konsa, ou pral resevwa yon kout mato nan men moun sa cheri, e lè w pran kout mato a, w ap tou konprann wi, ke lanati li menm, afòs ou te detwi premye moun ki te nan vi w lan, se afòs sa li tounen revèy a sou ou, paske w ap frape fò, m p ap ba w manti, lè w frape a, w ap santi w pran yon kou, paske ou te fè moun soufri nan relasyon, fòk ou jwenn revanj lan. Pou m reponn avèk kesyon fanatik mwen ki se Frédéric ki te poze m yon kesyon depi nan premyè, dezyèm seyans lan, li te mande m kijan yon moun kapab fè soufri nan yon relasyon santimantal. M kapab di ke se tout sa m te eksplike ni nan dezyèm, ni nan twazyèm, ni nan premyè an tou, ki kapab montre ke avèk tout sa m pral di nan revanj an la, ki kapab montre ke kòman moun nan, li kapab soufri nan relasyon an san ke lanmou pa pote pyès chaj. Ou konn jwenn yon moun tou, Viktim sa li jwenn yon moun, kote ke moun sa li livre l. Moun sa li di, ah cheri, m pap ba w manti m renmen w wi, m renmen w anpil, an nou konstwi avni nou ansanm. Epi moun sa li menm, avèk san sa ki nan men lòt moun nan te, viktim nan, avèk san sa lòt moun nan te mete nan de pla men l lan, depi w soufri w ap gen rankin. Pou pa gen rankin, fòk ou se yon moun ki vrèman, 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 an m te kapab di sa, ki rafine oubyen ki fòme oubyen ki travay rankin lakay ou pou rankin pa fè laraj lakay ou. Men ou menm kounye a ki fin viktim, ki antre nan dezyèm moun sa, ki antre nan vi dezyèm moun sa, tout rankin nan kè w, epi pandan ke w fin rantre ak tout rankin nan kè w, ou abize l tou paske fòk ou siye san ki te nan de pla men w lan. Imedyatman ke w fin fè sa, moun sa kounye a li te vini pou de vrè. Ou tou pèdi, an di moun yo shorty an. Ou tou pèdi shorty an. Imedyatman ou fin pèdi shorty an cheri, kounye a w pral plenyen kounye a. Waw, lanmou pa fèt pou mwen. Oh m soufri nan lanmou. Pa pale m de bagay sa. Gade rete lwen ansanm avèk bagay sa yo rele lanmou an. Ou pa wè lanmou pa fèt pou mwen? Ou pa wè m pa gen chans avèk lanmou? Tandi ke se ou menm ki lakoz. Dènye kesyon ke m ap antre ladann ke m te poze nan sijè a, èske se pou plezi ou antre sèlman nan relasyon an? De moun kapab gen menm objektif. Yo chita sou menm ang, yo gen pwojè pou yo antre byen fon nan relasyon an, pou yo pa janm kraze relasyon sa. Paske nou damou cheri, nou vle avanse avèk relasyon an. Epi ou konn jwenn yonn nan moun sa yo pa gen matirite. Pandan ke li pa gen matirite an, li pa kapab chita avèk moun ki anfas li an pou l konstwi yon pwojè. M ap eksplike w sa k pwojè a silvouplè. Li pa kapab di kèt cheri an nou chita pou nou mete aveni an nou an mach. Epi sa w tande a tou plezi kòmanse gaye nan relasyon santimantal sa. E moun yo tèlman pran plezi yo, san yo pa menm gen espri negatif nan tèt yo, relasyon sa li arive kraze. Mwen te kapab di sa konsa. Yon relasyon ki gen sèks sèlman, mwens pwojè e matirite, li egal avèk echèk total. Ou pa ka di m konsa ke ou dòmi sèks, ou leve sèks, ou manje sèks, tout sa w ap fè nan relasyon an, li rezime, li redui relasyon an an sèks sèlman, pou w di m konsa ke ou vle sove yon relasyon santimantal, ki jan w pral sove relasyon santimantal sa la a? Pandansetan ke cheri, gason k renmen w tout bon vre a, ban m tou di w sa, tou mete l nan tèt ou. Gason ki renmen w tout bon vre an. Lè w rive lakay li, l ap gen yon bagay pou l di w. Lè w rive lakay li, l ap gen yon bagay pou l konstwi ansanm avèk ou, yon bagay, yon chita pale. L ap toujou gen sa ansanm avè w. Epi, li p ap chavire w tout tan. M vini jodi a, m chavire l. M vini demen, si Dye vle, chavire l. Aprè demen, aprè 3 jou, aprè 5 jou, chavire. Moun sa cheri, m p ap ba w manti. Depi w wè ou renmen avèk yon gason, se sèks sèlman ki nan relasyon, l ap prime nan relasyon an, Rezilta se l pa gen pwojè pou l rive avè w lwen. Ou mèt tou kraze w kite sa paske demen si Dye ve, w ap wè w pa reyalize anyen, anyen, anyen nan relasyon an. E depi yon relasyon li baze sou sèks sèlman, m p ap ba w manti cheri, ou p ap janm ka rive sove yon vrè relasyon santimantal. Mèsi se la m mete fen avèk katriyèm seyans sijè a. Rete branche ti chouchou, mardi si Dye ve, nan senkyèm seyans lan, n ap frape kif kif, merci à la prochaine.